nan bouch ou chak jou. Men w pa konn ki nivo danje. Ou pa konn kisa k kache dèyè bagay sa a. Oh, sa w ap bwè la? Han! Koka w pral bwè? Pa gen pwoblèm. Poko bwè l tande. Poko bwè. M pral montre w koka sa a ou renmen an, kisa l gen ladan l e kisa l ka fè w. Ou vle wè? Li gen dlo, li gen. M pa poze w kesyon, e sa fè m di m pral montre w. Èske w vle wè? Ebyen montre m pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Ok, limen fou a. Limen rapid, limen rapid. Ok, kounye a, chèche yon chodyè. Oubyen nenpòt ti bòl, nenpòt bagay. Mete sou dife a. Ok, kounye a, vide koka a. Ou pa bezwen vide anpil. Mete, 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 mete. Koka konn nan pral bouyi. La, sa bon, sa bon. Ok, mete yon ti bagay. Ok, epi ou pral wè mèvèy. Ou pral wè koka sa a ou renmen an. Ou damou an, w ap wè chak jou a, kisa li gen ladan l. N ap kite sa a fè yon ti bouyi pou yon ti moman epi ou pral wè bagay. Koka a ap bouyi. Hum, ou pral wè bagay. Ou wè byen? Sa a se transfòmasyon ki kòmanse ap fèt. Hum, gade byen wi. M pa di w pou w pa bwè bwason sa a. Men m vle w konnen kisa w ap bwè. M vle w konnen e konsyan kisa w ap met nan vant ou lè w ap bwè l. Ou granmoun ou fè sa w vle. Èske w wè byen sa k pase la a? Ou wè kòman l monte? Hum! Kite m salye chak grenn moun k ap gade an Repiblik Dominikèn. Pou lanmou m gen pou nou, se sa k fè mwen pote videyo sa a pou nou, pou n pran tout prekosyon ki nesesè. Li ta toujou pi bon si w pa ta pran l anpil. Paske jan yo toujou di, hum, tout sa w fè eksè ladan l, li ka nwi w. Ou wè ti tak bwason sa a ke m te mete a? Ou wè ki valè bagay li gen ladan l? Ann imajine yon moun k ap bwè yon gwo boutèy chak jou. Ou imajine ki efè sa ka gen sou ou? Hum! Antouka, Pa bliye pataje l, men kite m raple w ankò, bwason sa yo se bwason ki gen anpil pwodui ladan yo ki bay anpil pwoblèm. Lè w debouche l li fè tchit, ou kontan, ou di gen gaz. Men ou pa janm panse ki nivo sik, ki nivo pwodui chimik ki genyen nan bwason sa yo. E se sa k fè m te vle montre w kòman sa ye.